Bonswa. Nou se yon jèn k ap viv an Repiblik Dominikèn. N ap mande chanjman pou Ayiti, jistis pou Ayiti. Paske nou menm an Repiblik Dominikèn nou pa kab ankò. Nou pran twòp imilyasyon. Nou vle tounen lakay nou. Malgre tout jan w tande, but lakay nou n ap alèz. Vle ou non pa. Tanpri, nou bezwen yon chans pou Ayiti. Bonjour, bonswa tout moun, sa pral depan de lè nap gade video a. Non pam se Scarina, non atis mwen se Shensia. Strès pam nan mwen menm map pran nan Repiblik Dominikèn kote Ayisyen yo ap pase yon mati ki atwos. Mwen menm, mwen vin pale jodi a pou m mande yon chans pou Ayiti, pou m mande chanjman pou peyi m, paske lè m lakay mwen, m santi m alèz, m santi m byen, m santi m nan po m. Gen de jan mwen ye Sendomeng, m ap pase yon desanm, m konn rete m ap chante, Ayiti cheri, Ayiti cheri, m ap kriye. Paske m wè m pa pase l byen, se lakay mwen m t ap santi m alèz. M ap mande frè m ak sè m yo yon chans pou libète peyi a, pou nou libere Ayiti, pou nou kite moun ki deyò yo pou yo ka antre lakay yo, paske yo bouke, yo pa kapab ankò. Menm ke w tande moun nan li te Etazini, moun yo ap di se peyi Bondye, li p ap viv byen vrèman. Li pa viv byen, paske lakay li se lakay li, li santi l alèz, tout moun se lakay yo, kote lonbrit yo antere, kote yo leve, se la yo santi yo alèz. Mwen menm pou tèt pa m, m pa alèz ditou, ditou, ditou kote m ye a. Ou imajine w nan yon peyi, menm ke ou se imigran, ou pa ka al pran swen lopital. Kot bagay sa soti mezanmi? Timoun ap fèt, ti bebe ap akouche nan lari, timoun nan ap pran van, manman ap pran van kote moun sa yo ka pèdi lavi yo. Bagay yo vrèman, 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 vrèman grav mezanmi. M ap mande tout Ayisyen ki deyò yo pou yo mete tèt nou ansanm, fè vwa nou rive nan zòrèy otorite yo, nan zòrèy leta peyi nou pou yo pran konsyans, pou yo pote yon chanjman pou peyi a, paske nou menm nou deyò a, nou bouke, nou bouke, nou bezwen pou nou retounen lakay nou. Bonswa tout moun, kòman nou ye? Non pa m se Paul Sony. Gen anpil moun ki konnen m sou non Tonton Bwa Dibout. Gen anpil moun tou ki konnen m sou non Johnny. Donk, imajine w, m fè tout tan m m ap sèvi popilasyon ayisyèn nan, nan domèn sinema. Donk, mwen leve, mwen kite peyi m poutèt kisa? Pwòp frè m, pwòp sè m fè m kite lakay mwen, kounye a pou m ap vin kouri nan Sendomeng. Wa imajine w, ou aprann metye, ou fin lekòl, ou gen papye filo nan men w, ou aprann yon metye, ou gen diplòm, donk ou pa ka travay lakay ou. Donk kilè menm nou menm pèp ayisyen n ap konprann ke reyalite peyi nou se lakay nou pou nou fè bèl, e pa lakay moun pou n ale. Imajine w, nan Sendomeng, w ap fè kay pou moun, yo ap fè kay yo bèl, yo gen vye jaden se ou k pou travay ladan l, donk lè yo bezwen bouskile ki moun ou menm? Ou fè yon ti kòb ou te ka wè se lakay mwen mwen m ap fè kòb m ap fè la, m t ap ka itil tèt mwen anpil. Imajine w fè yon ti kòb jodi a la, w ap mete grenn jou travay. Nan yon segonn tan nèg la vini pran tout nanm ou. Men, mesye dam, ann reflechi. Moun ki di yo se otorite yo, reflechi byen pou nou wè kòman peyi a mande pou nou bay yon chans. Pou omwen moun ki deyò ka rantre vin lakay yo. Mwen m anvi tounen lakay mwen, men y ap kouri dèyè m nan Sendomeng, m pa konn kisa pou m fè, kisa m pa fè. Imajine w gade kote se kache m vin kache, nan yon raje m ye, donk nèg y ap kouri dèyè moun, m oblije rantre nan yon raje, gad kilè li ye, m pa ka al lakay mwen. M pa ka al lakay mwen. E y ap bouskile do m, yo vle pou m kite peyi yo a. Mwen m bezwen al nan peyi m, m pa konn kòman m pral fè rantre nan peyi m. Paske m pa gen peyi. Sa m genyen yo, menm mwen menm m pa ka ba l yon non. Paske m pa wè ki non pou m ta ba li. Paske depi m ap viv mwen menm m poko janm wè gen pèp ki maltrete ke pèp ayisyen. Men se nou k met tèt nou ladan l. Se nou k met tèt nou. Poukisa n pa ka met tèt nou ansanm? Nou rete n ap fè lakay moun bèl, sa leve l al yon lòt kote, li wè jan yo bèl, w ap bourike. Donk si te lakay ou te ye, te mèt se nan yon ba yon bout jou pa ou t ap viv byen. Bay peyi a yon chans. M pa kapab ankò, m bouke, m anvi antre lakay mwen. Mwen di bonswa a tout moun ki pral gade videyo sa. E jodi a, avèk anpil tristès, pou m fè mesaj sa pase. Jodi a, si w mande m si m byen, m ap di w non m pa byen. Men jodi a, si w mande m kijan Ayiti ye, m ap di w Ayiti ap peri. Men se pou sa jodi a n ap mande yon chans pou Ayiti. N ap mande libète pou Ayiti. E nou se yon jèn k ap viv an República Dominikèn. Lè nou ap gade mizè Ayisyen parèy nou yo ap pase an Repiblik Dominikèn, se sa ki koz nou anvi tounen lakay nou. Nou anvi ay viv. E menm lè vi lakay la pa bon, men kanmenm nou ap pi mye lè nou lakay nou. Lè nou gade dè fanm ayisyèn ki al lopital, nou gade moun sa yo ki ale pou akouche, Migrasyon pran moun sa yo, tire yo nan lari. Se nan lari yo rive akouche. Mezanmi, nou pa kapab ankò. Yon chans pou Ayiti. Ann pran konsyans, ann retire Ayiti nan sa l ye a. Se gade, se tout fason nan moman sa la pou nou pote yon chèn solidarite pou nou kapab retire Ayisyen nan sa l ye a. Nou tout Ayisyen an jeneral, ann mete men nan men, ann goumen, ann retounen fè batay la ankò, ann retounen fè linyon fè lafòs. Konsa, n a delivre Ayiti. Mèsi. Ou menm ki pral gade videyo sa, pa bliye abòne, pataje epi a chak grenn moun ki pral gade l, mèsi. Se te zanmi frè w, Fritzer Charles, depi Repiblik Dominikèn. Mèsi.